ka gen tèt ou chaje, ou pa ka dòmi. Jan w wè m sou la, baz. Jan w wè m sou la. Nèg sa pa play menm, baz. Se pa manje anyen ki frèt. Monchè bòs, m ap oblije lage mwen papa, paske m pa prete pou pran anyen. Gason! Wi, papa. Fòk ou vin travay la. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Gason! Papa. Sa nan mesye. Pa pwoblèm nan kay la, papa. Pwoblèm. Wi, madanm nan ofisye. Di tout sa w gen bezwen sou madanm nan gason. Fini papa. Ok pitit. Bon, pitan. Gason gen pwoblèm. Wi, pase, wi, m gen pwoblèm. Gen pwoblèm lakay. Mwen gon pitit k ap soufri gason. Wi. E poutèt sa m vin la menm. Ou vin chèche lavi. Wi. Wi, sa m rele avredi. E pwoblèm mwen menm, m ap fout manzè yo grenn pa grenn, m ap fout fè yo respekte nèg andeyò mwen menm. E fòk yo a. Sa k ap pase konsa? W ap pase sou kolòn ou bagay w ap pase. Mwen konnen la baz, m pa wè menn. M sou tansyon. M sou tansyon. Sa k pase menn? Sa k pase? M p ap ka rete non paske m gen bagay enpòtan m pral regle. Si w gen yon bagay ou vle nou pale ansanm menn, pale l rapid pou nou ale. Men sa k pase menn? Ou toujou ban m baz mwen lè w fin travay anlè a bagay. Jodi w ap pase byen move bagay. Sa k pase menn? Kaka, Ou sonje m t ap travay lakay yon patnè, m te eksplike w trè byen. Enben tout tan w ap sot lòt bò a vin ban m baz la. Menm si ou pa rekonèt misye byen, men ou konnen m. Non, m konn wè misye sou katye a, monchè. Ou m te di w m ap travay lakay misye. Alèz. Depi m konnen m antre nan travay sa a, menn, e tankou nan yon lanfè m antre, menn. Pitit misye derespekte m jan l vle, yo pase m nan kaka jan yo vle, menn, yo meprize m jan yo vle, menn, tout sa sa w konnen k fè sa. Paske m pa gen kòb. Wi. Jan m wè la gason, se menm moun ki t ap sèvi avè w la e k fè w kou a. Moun k ap sèvi avè m? Wi. W pa konprann sa m di w la gason? Menm moun ki t ap travay avè w la. Ah, ok. Ki pote w kou a. Mwen menm m ap jije ankò, mwen menm e nèg Latibonit ye. Ou mèt peye malpwòpte kòm m te gentan travay yo, m p ap travay avè w ankò. Ki kaka Latibonit sa? Ap gen règ wi gason. Ou pa ka pran règ mwen? Jan mwen la la m pa ka fè anyen pou nou non. Ou panse si m te gen kòb yo t ap janm oze yo pou y ap fè m sa? Epi m pa t ap janm twouve m lakay yo pou m al travay tou non. Alèz, sa vle di, m pa kwè si, wè vi a menm li fèt de imilyasyon. Non, non, non. Depi ou gentan pa genyen, ou konnen moun ki gen plis la ap toujou ba yo, men. Ou wè sa w ap di a? Kenbe l nan tèt ou. Men pou mwen menm, teyori sa pa egziste. Anyen, anyen, anyen menm. Se moun nan pou w chèche jwenn k ap bay pitit la lavi. Si se pa sa w mèt te pase te mizi kay bòkò ki genyen nan kanton an, w ap jwenn lavi non gason. Wi, ou mete vye pye m nan yon sèl grenn soulye la paske nèg sa m pap wè l fasil. Kote m pral jwenn nèg sa? Gason, si w pa fè sa, w ap kriye e chèche jwenn nonm nan. Ou mèt te mache an bato w ap jwenn lavi non premye dwa gason. Byen di. Si w di m pa kapab fè sa, m pap ka fè l. Sèlman m ap ba w yon soulajman. Ok. Pou chèche jwenn avèk mesye a k ap travay lakay ou a. Ok. Wi. Tande m gason. Wi. Wè sa m ap ba w la gason? Wi. W ap pase l sou pitit la nan midi, w ap fiksyone avè l. Aswè, lè l pral dòmi, w ap fiksyone avè l. Sonje sa m di w la gason, chèche jwenn nonm nan. Wi. Si se pa sa gason w ap kriye wi. Wi papa. Ale. Ou wè apati de jodi a, si w vle ret nan povrete rete. Mwen menm m pral gen kòb. E si w vle, m ap mete w kòm chofè m. Wadèvè sa w vle a, m ap mete w kòm chofè m paske m pral gen kòb. Wadèvè kote pou m pase pou m gen kòb la, m ap gen kòb. E w wè, sonje sa w ta pral di m, m poko ba w pale. Ni misye, ni pitit li a, m gen pou, premyèman, m gen pou m manje pitit la, e si misye ranse menm li menm m ap manje tou. Make sa. Poukisa tout bagay sa yo? Ou konn poukisa tout bagay sa yo? Paske m pa vle ret pòv ankò. Fò m gen kòb, wadèvè kote pou m pase pou m gen kòb la, fò m gen kòb e fò m fè yo peye frekan yo. Gason m, m konnen w te di m konsa, ou gen pou w lage tout bagay sa yo. Lage ki, sa m te di w m ap lage a? Ou p ap pran bagay, ou p ap swiv menm liy pa w yo. A vle di gon jan pou w ye. A vle di pa kite move lavi fè w chanje lide tanzantan. Zanmi m, ou wè depi w pa gen kòb, menm moun ki pi mal pase w imilye w. Mwen menm, w ap tande rèl kay makorèl tande. Di yo sa. Antouka frè m. Bon, m kwè ke lwa a pale avè w. Wi, m tande tout sa l di yo. Men, si w pa fè sa m di w la, w ap kriye gason. Wi, m tande, m tande tout sa ke, m tande menm moun ki t ap travay lakay la. Se pou chèche jwenn. Men sa w di w fè a, ou mèt moun sa, si nou aji, se pa jwenn dèyè l, si se pa sa w ap kriye. Jwenn moun sa pa fasil non. Men, kanmenm, se sou tè moun nan ap viv. Se pa anba dlo l ap viv, w ap chèche jwenn li kanmenm. Bon, depi lè misye fè pitit la mal la, bon, m pa janm pa rantre plis plis. Ebyen fiksyon ki nan moun nan, fè sa l pou w fè a epi w ap twouve yon ti soulajman. Men se pa gran choz non. Yon ti soulajman epi ou chèche jwenn moun nan. Volim kòb li mande w la mèt ba li, paske se viktwa ki enpòtan. Wi, m ap gade m wè sa m ka fè. Ebyen ok gason. Wi. M ale. Wi. Oh, frè pa m Bondye beni w wi. Kòman w ye zanmi pa m? Roger. Oh, sèvitè. Sèvitè? Ou konnen m? Eskize m wi si m di w sèvitè wi. E m ap pase la, pandan m ap pase a, m santi Lespri Bondye touche m pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou. Lespri Bondye touche w avè m li voye w vin pale? Wi, avèk ou menm, paske Bondye voye di m pou m di w li renmen w. M konnen Bondye renmen m, epitou. Li vle sove w. Sa vle di, ou genyen, ou gen yon bagay w ap fè. Bondye vle pou w abandone sa w ap fè a, pou w swiv li. Menm jan Pyè t ap peche pwason, Jezi te di l swiv li, li te dakò kite nas la avèk tout bagay yo, li te swiv Jezi. Konsa, Jezi di w, kite sa w ap fè a, bagay mal w ap fè a, pou w swiv li jodi a menm. Sa vle di, si m byen konprann, Bondye konn kote w rete, mwen menm li pa konn kay mwen. Sa ka rive, li pa konn, ou gen dwa pa nan kondisyon. Kòman m pa nan kondisyon? Kounye a w nan pi bon kondisyon ke mwen? Wi, nòmalman. Paske m se yon sèvitè de Dye. Eleman, e konnen w pa konn ak kiyès w ap pale. Mwen menm se nèg ki ka envizib ou la gran jounen, m eklate w. Sa vle di pouvwa pa w la plis pase pouvwa Bondye a. Of course! M ta renmen pou montre m pouvwa w genyen. M pa gen tout sa pou m montre w. Sèl sa m ka di w, Etan done ke ou pale avè m byen bagay sa yo, m poko prè pou jan de bagay sa, avè bagay al legliz, konvèti, m poko prè pou sa yo. M konn sèl sa k preokipe m nan moman an, lajan. Depi e pa de kòb w ap pale m. E mwen Manno. Oh, Blòd. Oh, m pa janm wè w. Monchè, m pa t la menn. Nèg pa t la, papa. Bon, m pa gen kontwòl ou menn, m di si m antre fò m ka vin vizite w menn. Kote w te ye? Bon, m pa t la, m te Sendomeng, papa. Mesye, bon sèvant, misye. Ki bò sa, papa? Chita non, chita non. Nèg dèyè a menn. Nèg dèyè a byen pase, papa. M ta fè yon semèn anlè, alòs m ta pran ti tan, m ta fè yon ti vakans. Sendomeng? Sendomeng. Kòman Sendomeng ye anlè a menm? Bon, w konnen, papa, bèl peyi, bèl peyi, papa. Ah, bèl moun, pwason. Se paske gon pitit mwen k malad la, ti gason mwen k malad la. Oh. Se sa k fè. Sa k pase misye menm? Non, misye malad la, wi. Depi kilè misye konsa menm? Oh, Carlos, men yon ti patnè k ap travay lakay mwen la, ki fè misye aksyon an menm. Sa k pase misye? Ou pa gen pwoblèm? Ou pa lopital ak misye, ou pa fè anyen? Misye pa ka mache la, misye yon moun malad li ye la. Oh oh, men misye sa plen wi bò. Wi. Sa k pase la menm El Kisa w fè la aksyon sa menm? Ou wè tout kò misye cho, bagay sa. Piti a ap two vit, piti a ap two vit la ban mwen. Men sa w fè pou sa w fè a sa bagay sa menm. Ah, m pral, m pral, m pral, m pral met pye m deyò la. Met pye w deyò menn. M pral met pye m deyò la. Men sa, konbyen tan misye gen konsa menm? Ah, misye gen, avan yè la, semèn pase a la m wè misye. Men ki, men, men, men. Misye te chita atè a. Ki Carlos sa, ki Carlos sa? Yon ti patnè ki t ap travay lakay la. Nou pa dwe Ban m mouto misye, ban m mouto misye. Ou pa dwe sipoze pran kenpòt moun wap met travay lakay ou konsa. Non, bò jeneral. Non, enben, lè w konn yon erè. Men sa k te pase, ou te nan kont bagay misye men. Wi. Depi sou lè misye, ou te wè misye pa yon bon moun non men. Ou fè pran nèg sa met travay avè w men. Wi sèvitè. Ou di se lajan. Ou kote m konnen w. Non, fò m rele w sèvitè paske mo sèvitè a vle di yon pil bagay. Sa vle di, Mwen menm, m pase, ok, bon, ok, m sèvitè wi, men sèvitè Satan m ye. Sèvitè Satan w ye? Wi, m tou mete w klè mwen menm. Ou dakò pou Satan rele w chwal? E m di w sa, m se nèg ki pa dekale w a kout poud wi. Hey, bon. E donk wi. Bon, mwen menm sa a vre, ou pa kapab. Bondye p ap ba w pouvwa sa. Bondye p ap ban m pouvwa? Ah, bon, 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 chita la, la, se sou bagay pou m ka pale avè w. Yon ti piti m jwenn bò lari, men. Kounya mwen map ede misye, kounya m pran misye met lakay la kòmsi lap travay lèm pa la pou kay la ka toujou pwòp a ti pou bon wè gen misye ap plen. Oh wè sa m wè la menm misye grav menm. Bon bòs la si tout fwa ou ta wè misye nan lari menn kòm ou wè foto a menn wa pale a misye menn pou wè sal ta fè pase mal kan ougan Ougan di e sèl misye k ka trete m. Ah men misye malfektè li ye oh. Oh nèg latibonit yo diw. Monchè bòs Boni pi bon voye mal angaje m avèk malfektè lè fini ou konnen tout timoun mwen yo la m pa chita nan peyi a e kèk lè m vini m mache m sendomeng pafwa kèk lè m konn al brezil chili e timoun mwen yo la papa m pa chache yon m pa al chache yon bagay ki pou vin sèvi yon pwoblèm pou mwen ak fanmi pa m tou non papa paske. Non men li pa pral reyaji avè w konsa tou non se petèt si w ta fè yon malèlve avè l ta fè gwo djòk avè l nan ka. Men kisa w te konn fè misye? Èske w te konn mal aji avè l? Non, bon, laverite, ti misye a te konn fè malèlve avè l. Wi sèvitè pa m, m ka konprann ou bezwen lajan. Pawòl Bondye a di, Chèche premyeman le wayòm e la jistis de Dye, e tout rès bagay yo ap vini kòm degi. Sa vle di lajan ou bezwen an, gon wout ou ka jwenn lajan an pi fasil, men gen de lajan ou genyen nan men w, ou ka gen tèt ou chaje, ou pa ka dòmi, fanm ou pa janm anpè. Zafè, depi m gen kòb m pa bezwen dòmi. Ou pa bezwen dòmi. Depi m gen kòb m pa bezwen dòmi. Depi se Bondye ki ba w lajan, w ap dòmi. Fanm ou ap anpè, w ap jwenn tout sa w gen bezwen, w ap ka fè tout sa w gen bezwen avèk lespri w anpè. De tout fason, frè pa m, kòm m wè se lajan ki preokipe lespri w, m ta swete w al reflechi sou sa m di yo. E konsa, w a jwenn yon repons pou ke ou fè sa m di w la. Zanmi m, pa gen pwoblèm. Sèlman, konsèy m ap ba ou, pwochèn fwa ou kwaze m sou wout mwen pa pale m de bagay levanjil sa ankò, tande. De tout fason, m ap toujou pale w de li paske se misyon sa Bondye ban m ranpli sou tè a. Enben oke, mwen menm tou pale w, si e kout poud ou bezwen, mwen menm. Bondye beni w sèvitè pa m. Oke. Monchè bòs, m ap oblije lage mwen papa, paske m p ap rete, ou konnen, m fèk parèt se yè m antre la, epi m te rantre vin wè w la, epi kèk moman m tou ale papa. Wi, si tout fwa w ta wè misye m ap voye foto a ba w nan telefòn. Bon, m pa fin di w non, m pa fin di w non, voye, ou konnen m gen nimewo m deja voye, men. Non, ou ka, misye ka tande w, ou ka pale avè l. Kòman, nèg malfektè sa yo ye bòs. Antoulèka pa gen pwoblèm bòs. M kontan wè w. Ok, ok, respè. Ok, pa gen pwoblèm. Oh mesye! Tout mannèv m fè pou m gen kòb. m poko ka gen kòb toujou menn. E tout lide m di m, si e pa nan djab m antre pou m gen kòb, tonnè boule m m ap mouri pòv. E mwen menm Carlos, m ka fè tout bagay menn, sof mouri pòv. Mouri pòv la m pa nan li ditou menn. E sitou, patnè sa a tout pitit li a. Frekan sa yo te fè avè m nan, fò m fè yo peye l. Mwen m prefere m mouri.